Jackson. Alelouya. Alelouya. Randevou madi yo, alelouya, kote nou ye? Fowòm Kris Kapab, kote nou? Amen. Nou va eskize m maten an pou reta a, paske se pa mwen ki reskonsab non, se entènèt la ki reskonsab, paske l pa t vle ban m pase. E chak lè mwen konekte, li friz. But, ou konn sa se pa mwen, se lanati avèk sistèm Ayiti a. But nou pa gen yon entènèt ki swav, ki ta dwe jan pou nou ta genyen l. Alò va eskize mwen. Gloire à Jésus. Nou pral, n ap demare maten an avèk la voix de la sœur Dina. Dina Nogaüs, c'est ma fille. Amen. N ap amize nou la avèk Dina depi an metropole k ap chante pou nou. Gloire à Dieu. Mwen sa monte pou m ka salye nou. Fè m wè konbyen moun ki t ap tann randevou madi. Mwen salye Richardson Morose e mwen salye Gaspard Frankna. Bonjou Gaspard. Ou menm ki monte, fè m wè w anba live la pou m ka salye ou epi monte epi pataje. Il reviendra sur les nuées, et tout homme le verra. Le Fils de l'homme va Frè, sè Mita. W ap soufri lontan la a, sè Mita. Paske m te wè w t ap pale avèk sè Robert, w di telefòn ou nan men w, sa fè lontan. Ebyen pitit fi m nan, men papa w. Mwen salye w dans l'amour de Jésus. N ap enjoy nou avèk la sè Dina depi la France. Gloire à Jésus. Amen. M pako gen ase moun monte pou m demare, se nou m ap tann. Fò nou monte pou nou fè m wè nou la pou m demare pwogram nan. M pako gen ase moun ki monte anba live la, sa kè m poko ka demare. Kòm mwen te di w deja, ou va eskize nou, nou pa nan yon chanm ki fèmen, kote nou chita, gen machin k ap pase, gen bri k ka fèt, ou ka tande yon vwazinaj frape yon bagay, yon moun ka pase, yon chen jape. Alò, va eskize nou pou tout ti dega sa yo, ti dezòd sa yo, men sèlman adapte w a sa ke m pral di a, se li pou mete an aplikasyon. Ronaldo Moïse, mwen salye ou. Mwen salye Kaline Guerville. Amen. Monte epi fè m wè w monte anba live la pou m ka salye ou. Paske m ta renmen nou monte pou nou fè m santi ke nou te an gouman n t ap tann avan m derape. Randevou madi. Gloire à Jésus. Pandansetan, enjoy avèk la voix de Sè Dina depi la France. Rodney, Edner, Timorin, mwen salye nou tout dans l'amour du Christ. Pwostène nou pou n adore Bondye. Se sa Sè Dina di nan chan an. Pwostène w pou adore Bondye. Sè Marlène Cobit, mwen salye w. Bonjou ma fille. La kote ke w ye, mwen salye w de l'amour du Christ. Amen. Fè m santi n ap, e nou m ap tann wi. Se nou m ap tann. Si w nan live la ou pa fè m santi w la. M poko ka demare, paske m pa ka demare ti kras moun sa. Fò m wè ki valè moun k ap swiv emisyon an pou m demare. Kote moun Fowòm Kris Kapab yo? E sèl Sè Mita Fowòm Kris Kapab la. Sèl Sè Mita m wè, m pa k wè lòt moun ankò. Gaspard Frankna, gloire à Jésus. Monte, monte, pataje, monte, pataje, monte, pataje. Menm jan m gen angouman an, menm jan mwen swaf la, Menm jan m ap prese pou m fè tout sakrifis mwen an, fò w fè m santi ou t ap tann randevou madi. Amen, ki yon medikaman pou lavi w. Ostè Nobil adore Bondye. Alelouya, gloire à Jésus, merci Seigneur. But maten an mwen salye tout moun ki sou fowòm a m toujou di fowòm Kris kapab bon pa gen pwoblèm ak sa mwen salye tout moun randevou madi yo la kote yo ye mwen salye nou tout dans l'amour du Seigneur nou di Bondye mèsi le fèt ke le Seigneur te pèmèt nou travèse wikenn nan nou travèse lendi Francia Sylvain mwen salye w. Lefèt ke Bondye te pèmèt nou pase wikenn nan, li te kenbe men nou, fè nou dòmi, nou leve. Alò maten an, nou gen souf de vi nan kò a toujou pou nou bay Bondye glwa e aksyon de gras e louranj. Aksyon de gras nou, e pa lè nou kwit chodyè diri bay moun manje, lè nou ofri tèt nou, ofri nanm nou, ofri kò nou bay Bondye kòm yon sakrifis. Maten an nou di Bondye mèsi paske kò sa a nou vle ofri l ba li kòm yon sakrifis vivan e agreyab a Dye. But nou pa kapab rantre nan pwogram nan san ke nou pa al lapriyè pou nou pote emisyon an bay Lesenyè. Glwa a Jezi. Nou. Emisyon an mèsi sè Malène mèsi sè Francia e mèsi Gaël Guervil alelouya mwen salye w gason m dans l'amour du Christ amen nou konnen gen anpil pitit gason m yo pitit fi m dans la foi yo gen anpil manman espirityèl papa espirityèl k ap swiv emisyon sa gen moun an metropole ki pa ka rate Gen moun Brezil, la Matinik, la Gwadloup, gen moun Sen Maten, gen moun Nòt Kawolina di Sid, an Afrik, e gen moun nan Olando, nan Fort Myers, nan West Palm Beach, gen moun k ap koute nan Monreyal, Kanada, nan Monreyal Nò, nan Longèy, Madoche, mwen salye w ma fille, mwen salye Sè Fènann Petit. E ou va eskize m, mwen m te miss call ou maten an, m ap retounen apèl la back pou ou aprè emisyon an. E mwen salye tout moun maten an, la famille Petit, la famille Guerville, la famille Morose, la famille Monaïs, frè Jackson, mwen salye frè Jackson Monaïs ki la avèk mwen, mwen salye frè Louis Saint Merone, mwen salye frè Chrisiol ki la avèk mwen, mwen di Bondye mèsi paske l te prezève lavi de sè Robert aprè 5 mwa konfinman Ozetazini, te pèmèt madan Robert rive isi avèk David mon fils, alò so mwen di Bondye mèsi pou sa, c'est une grâce ke Bondye fè, mwen salye Juan Juan, Thomas, e maten an. Monte epi pataje live la. Se pa annik monte konsa, epi lè w monte fò w fè m wè w anba ekran an pou m kab fè yon ti salitasyon, pou m ka wè w ap swiv avèk mwen. Gen moun ki monte yon ti jan prive an private, so w pa wè si moun nan la, men gen moun ki monte ou santi moun nan la. Amen. Nou pral lapriyè. Dieu trois fois saint, le grand Jéhovah puissant, Jéhovah Shammah, étoile brillante du matin. Ou se gran doktè pa ekselan, ou menm ki brize tout les cèdres du Liban, ou konsime par le feu les chars de guerre, ou di arete, sache ke w se Dye, ou bay lapè ki make lapè final, ou bay viktwa ki make viktwa endefinitif, ou se Bondye yè, ou se Bondye jodi a, e ou se Bondye demen. Seyè m di w mèsi paske jiskaprezan mwen menm frè Jean Olbert Noga, sèvitè w, m ap viv toujou. Kote ke dyab la fè anpil mannèv, le monde des ténèbres, le monde lisifè, wayòm dè demon reyini, Seyè Dye, gen gran reyinyon k ap fèt sou tèt sèvitè w pou koupe souf sa a. Anpil maji, anpil poud, anpil tchenbwa, gwo lajan depanse ka ougan, o Senyè, anpil lanp, anpil boutèy plante, anpil krich, plat marasa, anpil siy kabalestik, siy vèvè. trase pou lavi m disparèt. Men Senyè, ou pa gade sou peche m, sou inikite m, ou ban m lavi toujou. M pa ka pa di w mèsi Senyè Dye. Gen yon moun k ap koute m la maten an Jezi ki nan yon konba, yon konba ki di, yon konba ki rèd. E moun sa si w pa t kanpe pou li, lè konsa Senyè, lavi l te disparèt. Pafwa se pwòp fanmi k met tèt yo ansanm. Pafwa se pwòp moun nou fè byen ki fè yon koralisyon pou yo disparèt nou. Pafwa se apre maryaj la. Mesye sa k te renmen nou, k t ap chouchoute nou, epi l vin gade l wè pou l byen, fò l detwi lavi fanm sa. Gen moun Bondye ki pa tiye nou avèk yon kouto, se pa yon epe, zam, men avèk de reyaksyon, avèk de reyaksyon Letènèl. Gen de moun se avèk yon mepri li detwi lavi nou. Gen moun Bondye se jan li imilye nou an, jan li konpòteman l sèlman. Pandan ke n ap viv avèk moun nan, n ap viv avèk imilyasyon. Gen de moun Seyè Dye, nou fè tout fason pou n fè kè moun nan kontan, men moun nan menm li toujou ap chèche mwayen pou l detwi nou. E maten souple m mande w, chak moun sou panèl la k ap travèse gwo tibilans, ki nan gwo bouya, ki tou sèl nan kan an, m mande w lonje men w pou yo, paske gen moun se ou ki tout yo, yo pa gen lòt sekou, yo pa gen lòt apui, yo pa gen lòt defansè, ke pa gen a ki kriye ditou, se sèlman ou menm. Maten an souple Mèt, maten an souple Jewova, maten an Letènèl dèzame, m pote emisyon sa a ba w. Diran konfinman an ou te pale avèk mwen, ou te di m Robert, Gen moun k ap soufri aletranje. Gen moun k ap soufri nan Pòtoprens, nan Miragwàn, nan vil Okay. Gen moun k ap soufri, ki bezwen moso lapriyè, ki bezwen yon pawòl, paske gen anpil pòt tanp yo ki te fèmen. Pòt legliz, pòt tanp pa t ouvri pou pèp la t al adore. E ou te mete m chita sou yon chèz. Ou ban m lepòtinite, ou ban m mwayen pou m peye entènèt la, pou m chita devan l pou m pale ak pèp la chak madi. Senyè, pou mwen, m panse m t ap fè sa yon madi ou de madi m fini. Men m gen yon pouse jiskaprezan. Kwak legliz kòmanse ouvri, anpil moun kòmanse tounen nan aktivite legliz yo, men Seyè w di m kontinye avèk pwogram nan. M ap tann ou, Papa. Paske gon bagay ke w bezwen fè, ou pako fè l. Gon moun la ki gon yon apse andan l, ou pako fè operasyon sa. Gon moun ki gon boul, gon moun Bondye ki gon chagren, gen yon moun ki gen yon amètim, jou madi pa l la pako rive. Gon moun la, alelouya, gon moun la gon dlo nan je, jou madi pa l la pako rive. Gon moun la ki gon kranp, ki gon doulè lestomak, ki gon vant balonnen, ki gon vant anfle, ki gon boul k ap woule andan l, Senyè, gon moun la gon pwoblèm konstipasyon, pwoblèm tansyon, yon dyabetik, yon ipètansyon, Seyè Dye, yon pwoblèm ren, alelouya, ou se Bondye yè, ou se Bondye jodi a, e ou se Bondye demen. Nan minit sa, Seyè Dye, m pote emisyon an ba ou, m mande w touche chak moun, geri chak kè. Chak moun ki aflije, chak moun ki an dèy, chak moun k ap pote gwo fado, montay, pa gen montay ou pa deplase. Maten m pote fowòm Kris kapab ba ou, chak lidè ki andan l, chak sèvant ki nan gwoup sa a, lonje men w sou yo. Pa bliye sè Anne Carine Louis la famille Louis. Pa bliye mon Dieu. La famille rezo pa bliye mon Dieu sè Paul pa bliye seyè Dieu sè Raymond pa bliye souple wa dè wa sè Marie Manette pa bliye frè Donald ak tout fanmil pa bliye chak moun frè Wanè Janvier pa bliye mon Dieu alelouya frè Esnel mon désir pa bliye sè Micheline la famille Petit madan Toto Petit ak pitit li yo ki o Canada pa bliye moun sa yo nan gras ou la famille Delva Di yon mo Senyè paske w se Dieu de consolation ou pa gen anyen ou pa fè ou se Bondye yè ou se Bondye jodi a e ou se Bondye demen mèsi pou ton levanjil mèsi pou pwisans ou mèsi pou gras ou mèsi pou pouvwa w mèsi pou otorite w mèsi pou lanmò w pran mèsi pou sèkèy ou kraze mèsi pou tou w bouche mèsi pou fòs tou w bouche mèsi pou lanmò w ranvwaye mèsi pou aksidan sa ou bloke Mèsi pou aksidan sa ou bloke mèsi pou tonm sa ou kraze se pa bon nou bon men pa gras Ou ban nou lavi toujou. Nou di w mèsi maten an, Papa. M pote emisyon an ba ou. M ap mande w antre nan emisyon sa a. Pa kite se mwen menm ki pral entèsede ak pwòp konesans mwen. E mwen ki pral pale sa m te aprann lekòl. Pèmèt ke se ou menm ki voye yon pawòl pou pèp ou. Afin ke pèp la va tande, li va libere. Sè Moniz Franswa ak timoun li yo, Papa. Sè Mirèy, Doktè Mireille Simon, pa bliye Bondye la famille Ducasse, fè entèvansyon paske w se Bondye, pa bliye mon Dieu Père Céleste, Sè Margaret Delva, aswè mon Dieu Pastè Ben, alelouya, chak legliz nan Miami yo, chak legliz nan Guyane française, Pastè Saint Victor, Pastè Eliswa, Pastè Gesner Joseph, oh Pastè Vendôme. Pa bliye wè yo Jezi pastè Emanèl fè gras pou moun kourou yo fè gras pou moun sen loran fè gras pou moun sinamari yo fè gras avèk epidemi sa sè lovensky sè alita ak maladi sa kap fè ravay sè klè ak timoun li yo nan giyàn fransèz lonje menw lonje menw paske ou gon medikaman glwa a Jezi. Ou se Bondye, ou se Bondye yè, pa bliye sè Carène ki apèl monte sou fowòm Kris kapab. Bondye men panèl la m pote ba ou. Di yon mo paske w se Bondye. E pa de fèt ke sèvitè w bon ni diy, men nou tanpriyon dan le non de Jezi ki viv, pa bliye sè Lala Janvye, byen mete nan ya pèpetite. Amèn. Glwa a Jezi, mèsi Senyè. Sè Maliana Bertrand, mwen salye w. Wilner Lefranc, gloire à Jésus. Bonjour. O non de Jezi. Sè Nicole Bermadel mwen salye w maten an. Mete vreman non nou pou m ka priye pou nou. Wa Jezi. Amen. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Monte anba live la epi pataje l ba yon zanmi. Se pa annik monte pou swiv pou kont ou. Sonje m di w randevou madi fò w pa chich avè l, fò w pataje l, fò w fè yon zanmi tande l. Glwa a Jezi. Nou konnen gen anpil moun la a k ap swiv nou sou fowòm Kris Kapab. E sa k fè pafwa nou jwenn nouriti yo doub, paske gen moun ki sou gwoup la lontan, gen kèk nouriti m te kapab bay sou gwoup la deja, men lè Bondye entèsede m bay li sou randevou madi, Ou vin jwenn yon dezyèm sipli. Men sèl sa m konnen levanjil, levanjil pa janm pase mòd. La pawòl toujou nèf. Si levanjil la te epwize, tout lide t ap fin preche. Pase la a ou ka monte maten ou preche nan Som 23, se menm som nan, pandan m ap preche ladan nan midi, yon lòt preche ladan nan 3 zè, Pawòl la toujou nèf. Se yon sèl som nan, men la parole de Dieu pa janm epwize, li toujou nèf. Sa ke Bondye a di chak maten map renouvele pawòl la. Gloire à Jésus. Pawòl la pa janm pase mòd. Amen. Paske pawòl la se Dieu. La parole est Dieu et Dieu est la parole. Si pawòl la pase mòd konnen Dieu pase mòd. Dieu pa pase mòd e pawòl la paka pase mòd paske pawòl la se Dieu. Amen. Nou pral li yon grenn vèsè pou ou menm maten an, a la glwa de Dieu. Sonje m toujou di w nan randevou madi e vini avèk plim epi e kaye. Randevou madi vin avèk plim epi kaye. Paske lè w vin nan randevou madi ou vin lekòl. Ou vin lekòl, nou gen yon grenn pwofesè. Nou gen yon grenn pwofesè ki è Letènèl dèzame ki entèsede yon lòt pwofesè ki rele Sentespri de Dye. Mwen m la, mwen son mwen son anvlòp. M son anvlòp, m sèlman anvlòp la ouvri. Men pwovizyon ki anndan anvlòp la e pa mwen ki mete l. Se pwofesè a ki mete l pwovizyon an. Epi l ban m pataje l ban nou. Tande sa m di nou? Mwen se yon anvlòp. Pwofesè a, direktè a k ap enstwi nou an, li mete yon pwovizyon anndan anvlòp la. Sèl sa m gen pou m fè, li ban m aksè ouvri anvlòp la epi distribiye sa l mete anndan l lan. M pa gen anyen nan mwen ki bon m ka ban nou. Non, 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 non. M pa gen anyen nan mwen ki bon m ka ban nou. Lesentespri ka ansenye w bon bagay. Bon, se li k ap ban mwen. Lè yon lidè, lè yon sèvitè Bondye ap preche, li tou jwenn wi. Gen de mesaj nou preche, si se nou k t ap preche l pou tèt nou, nou pa t ap preche l paske nou genyen l lakay nou. Mè wi, gen mesaj nou preche, si e nou k t ap preche l, nou pa t ap janm preche l paske nou genyen l lakay nou. Amen nou genyen l lakay nou. Wa Jezi gen mesaj nou pa tap janm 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 preche paske nou genyen l lakay nou. Eskize mwen nou wè m tal fè yon ti ranje rido a pou nou. Amen banyè a nou genyen l lakay nou nou pa tap janm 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 preche l men se paske Bondye lè l ba w lapawòl la li tou ba ou l pou ou tou. Paske pa gen moun ki bon, nul n'est parfait que Dieu seul. Ou konn si w chè. M ap pale moun ki gen Sentespri de Dye, moun Bondye ap gide. Ou konn si w chè ap preche, gen yon mo mesay Bondye ba w bay kou w bay li kè w kase wi, paske se pou ou li ye. Bon ou menm si w pa gen konsyans, ou wè tout moun pa bon, se ou menm ki bon, ki pòt pawòl k ap pale. Mwen menm mwen, mwen pa anyen, mwen se yon ti pay devan Lesenyè. Gen mesay li konn ban m preche se pwòp mesay pa m. Men m tou repanti. E si m pa repanti, m pa pral nan syèl. Ok? But, nou pral li, m toujou di w vin avèk plim ou, avèk kaye w, paske lè w vin nan randevou madi, se ou vin lekòl. E maten an, m pa panse ke m ap kenbe w anpil tan, paske sa Bondye ban m ba ou a, bon, kòm pawòl la, Bondye se yon vàn lè l ouvri l ka debòde, men pou mwen m santi m pa t ap gen anpil pawòl pou m ta di, sèlman di m pou m di w men sa l voye di w. Ezayi 43 le vèsè 18. Ezayi 43 vèsè 18. Kisa l di? Ne pensez plus aux événements et ne considérez plus ce qui est ancien. Ezayi 43, vèsè 18. Ne pensez plus aux événements et ne considérez plus ce qui est ancien. Ezayi 43, vèsè 18. Si n ta ale sou fòm kòb kreyòl la, pou n ta bay pawòl la yon sijè maten an, m ta ka di w pa kontwole pase w. Sa m di w maten an, m ta renmen yon moun fè m tande, èske gen yon moun la k tande sa m di an? Èske son, èske son mizik frè Jacky mete pou nou an, èske l yon ti jan twò wo k fè w pa tande? Oubyen èske son an li ok pou w tande sa m di w maten an? Pa kontwole pase w. Lè w kontwole pase w, li vin fè yon ansanm de souveni. Li vin releve de lavi w de kèlken. Pa kontwole pase w, ansanm de souveni ki vin releve tout bagay ansyen. M ta vle maten an pou w pa panse sou sa w te ye yè, men gade ki sa w ye jodi a. Gen yon bagay mwen ta vle di w maten an, pou w pa janm kite moun bese w lè Bondye leve w. Pa janm kite moun bese w lè kisa? Lè Bondye fè kisa? Leve w. Dans le verset 19, menm Ezayi 43, li di, Voici, je vais faire une chose nouvelle. Sa m pral fè a, se pa yon bagay ansyen. Se yon bagay ki tou nèf. Ou menm yo di k pap pase, Kris gen wout pou l fè pou l fè w pase. Kounye a, si se te lòm ki t ap ba w wout pou w pase, ou t ap janm pase? Gon bagay m konn di nan peyi etranje, lè m sou chè laba m ap preche, m konn di gen kèk moun ki fin fè yon moun, Bondye pase pa moun nan, swa l te voye yon, li depanse yon lajan, li fè w antre, swa l fil yon aplikasyon pou ou, I don't know. Men se pa li menm ou pase ou antre. Ozetazini se pa Kanaran, Ozetazini se pa Jerizalèm, Lafrans se pa Jerizalèm, paske la gen soufrans, la gen doulè, la gen simityè. Men peyi kote ke nou gen pou nou ale a, li pa gen simityè, li pa gen lopital, paske la pa ka gen maladi. Sa vle di nan peyi sa ou bezwen lite pou rive. Bon m pa chanje tèm nan. Men gen de fwa lè moun nan fin fon fason pou rantre, menm gen mari menm wi k konn fin pou madanm ni, aprè l regrèt wi. Se pa li k ta fè w pati non. Lesenyè pase lòd. Gen moun ki sou fowòm Kris Kapab k ap tande m la. Gen moun ki sou entènèt sa k ap tande m la. Sa w ye nan vi w la se pa moun ki fè w li, se Kris. Enben sispann konsidere sou sa k te pase ansyen. Gade sa k ap fèt la kounye a, right now. Sa Bondye ap fè kounye a. Li di, Voici je vais faire une chose nouvelle. M pral fè yon bagay tou nèf pou ou. Sur le point d'arriver. Tande wi. Bagay sa a li sou pwen pou l rive. Ou pa ko wè l men l la. Paske Kris gen sipriz. Sa ke m di w, piga w janm bat pou w kite malfektè touye w. M pa konn si w tande sa m di a. Piga w janm bat pou w kite yon ènmi tiye w. Paske lè ènmi an fin tiye w, li repanti, l ap sove. Tout sa moun fè depi moun nan repanti, li pran konsyans, li konvèti, li wè Bondye, li sove, ou tou mouri. Amen. Mwen di amen wi. Piga w janm bat pou kite edmi an viktim ou. Sa m pral fè a li sou pwen pou l rive. Ne la connaîtrez vous pas. Men w pa konnen ou menm sa k pral fèt la. Ou pa konnen l. Men Bondye wè pi lwen pase w. Li wè odela de ou. Gen bagay k ap fè Bondye, gen de planifikasyon Bondye ap fè pou mwen avè w, nou pa konnen l. Pi wè w vin di, pou di m ap tèl bagay, Bondye gen plan pou l fè w sa ou ye nan vi w. Paske desten w li ekri nan pla men l. Amèn! Desten w nan pla men ki moun? Bondye. Vèsè a kontinye l di, Je mettrai, je mettrai un chemin dans le désert. Li di, mwen mete yon chemen nan dezè a. Ann ale avèk yon chemen dans le désert. Kisa yon dezè ye? Yon dezè se yon lye arid, yon lye deseche, yon lye ki san zo, yon lye ki pa gen lavi, yon lye ki san avni. Nan dezè a sa w ka jwenn, se gwo kobra, se gwo bèt, se gwo eskòpyon, se yon seri de gwo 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 bèt an mil pat ki abite nan dezè a, se yon lye konsa. Se pa kote moun abite. Enben gen de fwa lavi w, sitiyasyon w ap viv la, li se yon dezè. I tell you something, gen de fwa ou ka nan yon bèl machin epi ou nan yon dezè wi. Ou ka nan yon gwo gwo kay ki plen bèl salon, gen mèb, men w nan yon dezè. Because ou pa gen kontantman, ou pa gen lajwa. Epi gen yon lòt moun ki sou sa k rele yon ti bivan. Lontan gen yon bagay Ayiti ki te rele bivan. Bivan an se yon ti kabann yo fè ak yon ti bwa yo konn pentire l an ble. M te konn bivan. M pa konn ou menm si w bliye bivan, mwen m pa ka di m bliye bivan. Yon ti kabann fèt avèk yon ti bwa ble, planch, yo rele l bivan. Anben, gen moun ki sou yon ti bivan, kòm pa gen sa yo ankò. Epi li gen jwa, li pi ere, erez, pase yon moun ki nan yon bilding 2 etaj, pase ou ka nan yon gwo kay, men ou pa gen lapè, ou nan yon dezè. Gen de fwa ou gen tèt fè mal, se pa maladi ou genyen. Se tèlman ou twomatize nan dezè a. Moun k ap viv avè w la, li sèvi yon eskòpyon, li sèvi w mil pat. Gen de pitit ki sèvi yon eskòpyon, yon mil pat. Gen de zanmi ou genyen, li se yon sèpan, li se yon, li gen, li se yon, li se yon, li se yon espri malefik pou lavi w, epi li rann ou nan yon dezè. E maten an Leseyè di m di w, vous qui me regardez, li pral chanje, li pral mete yon chemen nan dezè a pou w. Ki vle di, dezè a pa t gen kote pou w sòti, men pouvi ke pral gen chemen sa a, w ap soti. Ou pa di amèn? Ou pa. Ou pa di amèn? Sa ke w pa t janm ka soti paske pa t gen chemen. M ap pale avè yon fanm la, yon fanm kretyèn la. Ou pèsevere. Ou gen levanjil lakay ou. Ou bay Bondye tout kè w. Ou bay Bondye tout vi w. Men gen yon chemen Kris pa t ko janm trase pou ou. E l pral trase l jodi a. M pa ka di demen. Ne comptez pas sur demain, aujourd'hui même. M ap trase yon chemen nan dezè a pou ou. Epi l di, des fleuves dans la solitude. Ede m di amèn non kretyen. Des fleuves dans la solitude. Solitid, ou poukò w, ou nan yon kwen, ou izole, pa t gen dlo pou w bwè, pa gen dlo pou w benyen. E jodi a l di m di w sou fowòm nan, sou panèl Kris Kapab, li di m di w nan randevou madi, li pral mete flèv pou w benyen, pou w bwè dlo, menm jan lòske Aga te nan wout dezè, lòske Abraram, Labib di nou, te leve yon jou maten, paske fò l te obeyi Sara. Li te mete Aga deyò. Aga te fè wout dezè Betcheba avèk Izmayèl, pitit li, sou epòl li. Lè Abraram, lè Aga t ap kite kay Abraram, sa l te ba li? Yon krich dlo, yon pen. Anben, Labib di m, Aga fè wout dezè a. Lè l rive nan dezè a, ki sa l fè? Dlo a vin fini, pen an vin fini. Timoun nan pa gen manje, l pa gen dlo. Manman an mete pitit la yon kote, manman an al kèlkepa, l al plere. Pandan ke timoun nan ap kriye, manman an ap kriye. E madanm nan k ap kriye a, li pa konn si se pa bèt k ap mòde timoun nan, si se pa wòch k ap pike timoun nan, si se pa kote li atè a kò l ap fè l mal. Men Labib di m, pandan Aga ap kriye, Dieu a entendu la voix de l'enfant dans le lieu où il est. Madanm, men bagay la, nan dezè a fè Kris tande vwa w. Pa kriye ba yon zanmi. Pa kriye ba yon patenè. Patwon an se li k ba w djòb la, men l pa Dye w. Ou pa ka koube devan patwon an kòmsi ou wè oh patwon fò m fè yon fa m pa di w de respekte patwon an men avan w al nan travay la priye. Kris konnen fò w peye bil, Kris konnen fò w manje, Kris konnen fò w viv paske bib la di chemen parese è ranpli avèk pikan. Tout moun ki parese, moun ki pral fè mouvman pou yo viv chemen yo plen pikan. Enben ou menm Kris konnen fò lòm viv A la swèt de detwonfon. Se sa pou w fè pou w viv. Anben lè w al nan yon travay, depi anvan w antre nan otèl la, nan bilding nan, nan lopital la, mete Kris devan pou l domine tout akan, pou anndan an pa tounen yon dezè pou ou, pou l yon chemen trase. Amèn! Pou anndan an kote w ye a, pou l pa yon dezè, men pou l yon chemen ki sa? Trase. Bib la di m lè Aga nan dezè de Betcheba. Pitit la ap kriye. Bib la di m, Aga ap kriye. La Dieu a entendu la voix de l'enfant dans le lieu où il est. Dieu a entendu la voix de l'enfant dans le lieu où il est. Ki vle di maten an, kèlkeswa kote w ye maten an, depi w kriye sou la bòn direksyon, Kris tande vwa w. Amèn! Ou pa byen fòk se sou montay Kris ka ou monte pou al fè 7 kout anmwe. Ou nan yon chanm, ou kriye sou bòn direksyon, li tande vwa w. Pa vle di, m pa di w pa al nan vèy de nwi an non. Non, non, paske Bib la mande lè nou ansanm, nou vin fò. Lè n fè sa k rele yon feso, nou priye ansanm. M pa bezwen konnen se si w pa al nan vèy de nwi an, depi w kriye nan chanm nan, avèk yon kè sensè, la kote ke w kriye, Kris Tande vwa w fè m santi si w la non kretyen beni swa letènèl Dieu a entendu la voix de l'enfant dans le lieu où il est se sa bib la di m dans le lieu où il est e bib la di m pou vi ke Kris tande vwa pitit la kote l ye a epi un ange de Dieu appela du ciel kisa l'ange lan di l'ange lui dit Agar qu'as-tu Aga ne crains point, car Dieu a entendu la voix de l'enfant. Maten an Kris tande vwa w nan dezè a. Nan solitid la l tande vwa w. Nan chagren w genyen an, Pastè Robert, nan amètim ou an, nan doulè w la, Sè Robert, nan soufrans ou an, alelouya, nan sa w ye a, Sè Marie Manette, nan sa w ye a, Sè Petit Homme, nan sa w ye a, Pastè Sen Viktò, nan sa w ye a, Sè Mote, Kris tande vwa w. Sè Bèten, Sè Mari Bèten, Ilvij Fanfan, Siz Saliba, Gen manman ki pa ka pale moun. Sè Remon, Kris tande vwa w, sè Lisyèn, li tande vwa w, sè Delisyèn, li tande vwa w, e l ap fè aksyon. Alelouya! Wi, l ap fè aksyon. Paske lè l fin tande vwa pitit Agar, Izmayèl, epi l di, Dieu a entendu la voix de l'enfant dans le lieu où il est. Epi Bondye, menm vwa a di, Agar, vire tèt ou pou w wè, men yon sous dlo k pete. Bib la di m, madanm nan al pran dlo, li bay pitit la bwè, epi dezè sa a vin devni yon grann vil. Vous êtes dans la solitude ce matin, là où tu es, là où vous êtes, la kote ke w ye, ou nan solitude, men Bondye ap fè entèvansyon. Piga w janm kite moun gade sou pase w pou y ap fè w sonje sa w te ye. Sa m te ye, se sa m te ye, men sa m ye jodi a se gras a Letènèl. Lè Bondye rele m dans le ministère, se sa k bay anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm. Anpil pastè, lè m al legliz yo, paske yo konnen m se pitit Marina, moun kay Claude, se frè Robert ki te sou montay la, frè Robert, e ki nan tout vil Senlwi, e lè moun fè manje, yo ba l ti manje, manman l se pòv malerèz, frè Robert sa pa ka lidè, li pa ka, li pa gen ase konesans entèlektyèl, li pa dis, li pa dat. Bondye leve moun nan pousyè. Ou pa janm konn sa? Dye leve moun dan la pousyè, e l fè w sa pou w ye. Ou mèt te graje kò w, ou mèt te rayi m, ou mèt te sal non m, ou akize m, ou blasfème m, Bondye leve m, li leve m nèt. Jiskaske li rele m nan letènite, ou p ap ka bese m ankò. Se li k leve m. E sa ke lè Bondye fin leve w, Pridan, pa kite moun bese w paske Bondye fin leve w. Sispann gade sou sa k te pase ansyen. Wi m te konn pote bak dlo tèt mwen. Wi m t ap vann kasav, se pon dezonè sa. Wi m te konn vann manyòk, se pon dezonè sa. Wi se mayi moulen w t ap vann, se pon dezonè sa. Paske se gras a mayi w t ap vann nan ki fè w rekonesan, ou konnen Bondye pran w atè, li pran w nan fatra. Wi! Men pandan m t ap vann mayi a, pandan w t ap vann pwa kongo a, ou pa t konn vòlè kabrit moun, ou pa t konn vòlè ti bèf moun, ou pa t konn vòlè ti poul moun. E menm ke w te konn, menm ke w te gen yon dyab nan fanmi ki te fè w konn vòlè kabrit moun, jodi a Kris est le réparateur, li repare w. Ou te konn pran mari moun se vre, men gen yon Bondye ki est le réparateur, li leve w an diyite, li retire w nan pran mari moun, li ba w pwòp mari pa w. Bondye konn leve moun, pa kite moun itilize. Avèk ansyen ou, ansyen sa w te ye a, ansyen sa m te wi, gen de moun k ap fè w sonje, ou pa sonje eta w te ye, wi m sonje eta m, se mwen ki te eta a, men Bondye chanje eta a. Pa gen amèn? Pa gen amèn? Bondye chanje eta a, sè Dina. Bondye chanje eta a, sè Lovinsky, sè Lova. Bondye chanje eta a. Jodi a si mwen, manman m ka pa t gen mwayen pou l te voye m nan gran inivèsite, pou m te gen gwo doktora nan men m, pou m te gen gwo diplòm nan men m, men la puissance de Dieu, li anseye m, li fòme m, li enstwi m. Dabò lekòl pa anseye moun non, se Bondye k fòme moun, se Bondye k ba moun edikasyon. Kalite moun ki gen gwo diplòm k ap vòlè, ki nan magouy, ki nan biznis. Kalite gwo senatè, gwo depite, gwo prezidan k ap fè kout plim, fo kout plim. Se Bondye k fòme moun pitit mwen. E se Bondye k fè moun moun. Pa janm kite moun bese w paske Bondye fin leve w. Menm yon gason w rete avè l. M te kouri dèyè yon sè konsa Miami. Li marye ak yon nèg. L ap temwaye yon jou legliz la. Oh, m di Bondye mèsi paske Bondye fè m ret ak yon doktè. Jouk mwen menm tou, yon doktè rete avè m. Ou konnen gen pastè ki p ap korije moun, mwen m ap korije w. M di vini m pale w. M di sa k fè doktè a ret avè w? Se paske w se yon bèl fanm. Ou gen yon kalite lakay ou ki bon. Ou se yon materyèl ki gen valè. Kalite fanm ki nan Sendomeng, kalite fanm ki nan Miami, ki nan Frans, si w wè se ou menm doktè a vini koze avè w, e paske w se yon materyèl ki bon, ou gen pri, piga w janm fè m bagay konsa ankò. Pa bese tèt ou, paske Bondye leve w. E pa paske w ap fè m kado yon 20 dola pou m ap similye nan pye w, rele w manman, gen de moun k ap rele ti sè l manman, Oh sè sa li tout men li k manmanm li pa manmanw li se ou se grann sèl li ap travay se devwa poul edew oh A, men si gon moun la konnen ke l ap ba frè Robert yon 100 dola, fò m chouchoute l, m ap di w mèsi, men premye remèsiman an se a Letènèl, paske se Bondye ki fè w panse avèk mwen. M te renmen mete yon sè Miami, m pa konn si l ap tande m la. M te renmen mete yon sè Miami, yon lajan konsa wi. Se Ayisyen konprann yo di w kabrit gade je mèt kay avan l antre ladan l. Lè m pa renmen okenn sèvitè Bondye fin leve an diyite, lè y ap preche, y ap mete kò yo ba. Gen de moun ki ap preche kòmsi li tou mande nan mesaj la. Ou tou wè l ap mande. M pa renmen sa. M pa fè sa. Se wen Bondye, sa fè Bondye ye. Lè lòm fèmen yon pòt, Kris mete yon fenèt. Pa fè sa. Pa fè sa. Epi, lè m al Miami, m ap vin fè fèt jèn Ayiti. Epi sè a fè m kado nan yon anvlòp 200 dola. Lè m vin Ayiti ak 200 dola a, se nan zòn Bwa Wod. Moun sa yo te konn ede m anpil. Epi lè m vin ak lajan an, epi apre yon ennan, ennan konsa m tounen Miami, m al nan menm vèy de nwi an, mwen kontre avèk yon sè. Li di m konsa ke, O, frè Robert, jan sè entèl ap plenyen, epi w vin la w pa salye l. M di, kiyès sè sa? M pa konn ki moun. Li di, sè ki te ba w 200 dola la ane pase a. M fè, O! Li di w sa? Li di, wi, sè a di l ba w 200 dola, gade w vin la w pa menm di l bonjou menm. M di, Bondye! M al nan valiz mwen, m pran 200 dola ameriken m te genyen, m mete l nan yon anvlòp, m al sou sè a, m di, ma sè, kòman w ye? Li di m pa mal non, m di kenbe sa a pou mwen. M ba li l. Li gade l, li kouri dèyè m. Sa w fè m la a? Mwen di lè w prè pou w beni òm de Dye, w a beni m. Bondye pa t ba w, ou pa t ban m kòb pou m te fè. Konsa tou ou ta ka vle m vin koze avè w tou. Ou te ka, ou lè ban m lajan pou w te atire m vin koze avè w. Kenbe kòb la. Lè w repanti, w ap beni òm de Dye. Ta renmen w leve diyite w, leve diyite w tande. Gen anpil manman pitit bat yo, yo k fè sa wi. Timoun nan sot lekòl, paske manman an pwovens, timoun nan Pòtoprens, timoun nan e li depanse kòb met timoun nan lekòl. Kounye a paske timoun nan desann vin fè yon ti vakans, bon, li pa ka fè l lave asyèt, li pa ka fè l ede l fè manje, paske se li se yon etidyan ki sot Pòtoprens, fò l fè yon lòt timoun kwit manje pandan timoun nan kouche sou kabann li paske l sot Pòtoprens. E ou k fè timoun nan imilye w konsa kòm manman. M konn ap kouri dèyè yon seri de manman k ap fòse pale vye fransè a yon timoun ki fèt lòtbò. Timoun nan ap gen kont tan l pou l pale fransè. Timoun nan nan yon peyi fransè, li lekòl, li nan yon peyi anglè, li lekòl, li ka ap gen kont tan l pale anglè. Li menm pou l ka fè timoun nan wè li se yon amerikèn, li wè timoun nan wè, pou l fè timoun nan wè li se yon fransè, l ap pale yon seri de vye fransè, fè timoun nan ri l. Pa imilye tèt ou konsa. Bondye leve w, se ou k fè pitit la. Se ou k depanse pou li. Ou fè timoun nan ap ri w, paske pou w ka fè timoun nan wè se yon blan ou genyen. Oh, I am, I am, I am, I am, I am kisa? Di timoun nan mwen, al pran dlo a ban mwen. L ap byen kontan paske manman l fè l pale kreyòl. Li pale ni kreyòl ni fransè. Li pale ni kreyòl ni anglè. Timoun nan ap kontan paske l pale de lang. L ap kontan. No. Pou ka fè wè se blan l genyen, se je suis, je manje, je bwè dlo, je antre, je sòti. Timoun nan ap ri manman an. Paske manman an imilye l devan timoun nan. Maten Bondye di m di w, leve tèt ou. Leve tèt ou. Se li k leve w an diyite. Leve tèt ou. Se li k leve w an diyite. Gloire à Jésus. Maten an, pa kite moun imilye w. Pa kite moun ap fè w sonje sa w te ye. Kite moun ap fè w sonje pase w. Leve tèt ou an diyite. Paske Bondye, se li k fè w sa w ye jodi a. Voici je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Pa menm konn sa l pral fè a. Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Si je suis ce que je suis, c'est grâce à L'éternel. Wi, m lè m pa t, m te ka pa t gen soulye, se yon sèk pou mwen soulye. Wi, m ka pa t gen kostim, fè m kado yon kostim, men jodi a Kris ban m kostim pou m ba moun, Kris ban m kostim pou m ba, li ban m soulye pou m abiye lòt frè. Sa k fè l fè m pase nan eprèv pa t gen soulye a, se pou lè yon frè di m ke l pye atè, pou m konn kouman doulè a te fè mal paske m te pye atè tou, men pa paske w te konn ban m soulye pou w ap imilye m jodi a, paske Kris leve m an diyite. Kris leve m an diyite. Kretyen pa achtab, li pa vandab. Mwen menm mwen pa achtab, m pa vandab. Moun pa ka ni achte m, paske Bondye achte m deja. Bondye leve m, li leve m nèt. Maten an se mo sa a Leseyè ban m ba w maten an. Leve tèt ou. Leve tèt ou, paske w se yon espesyal devan je Bondye. Kisa m di w ye? Ou se yon espesyal devan zye Bondye. Ou rete avè yon mari, gen de moun se moun nan k fè mari a imilye l. M pa di w pa chouchoute mari w. M karese madanm mwen. M ba madanm mwen lanmou. Men ou gen de fwa jan w mete w la, ou trennen kò w twòp. Ou choute moun nan twòp. Moun nan vin tounen yon dye, vin tounen yon idòl. Ou vin pa ba Bondye plas nan lavi w ankò. Non, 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 Bondye fache. Paske Bondye pa vle glwa l ba okenn lòt moun. Dieu est un Dieu jaloux. Ou ka fè Bondye jalou wi. Ou ka fè l jalou. Jan w onore madanm nan, jan w onore pitit la, se li k Dye w, se li menm ki idòl ou. Li fè w pa ka al legliz, li mete w an reta. Jan w onore machin nan, dimanch maten, lè leson an rive, lè legliz la rive, fò w ret siye machin nan, fò w klin, fò w sesi. Machin nan, machin nan, machin nan pral an pàn wi. Li pral an pàn non. Li pral an pàn. Ou gon vye kay, ou dimanch maten pou ap klin. Legliz kòmanse ou pa ka rive. Moun ki sou lachè yo. Moun k ap bay cho, moun cho wòf yo. Atansyon maten an, Bondye di m di w, kontwo pa kontwole pase w, men pa janm bat pou w pèdi valè w kote w ap viv, nan legliz w ap mache, nan asanble w, avèk moun lakay ou. Piga w janm bat pou w pèdi valè w. Ede pou w pèdi valè w, pou w pèdi valè ou. Ou se yon moun ki fini. Pa janm bat pou pèdi valè w. E pa janm bat pou ap kite moun ap kontwole sa w te ye. Sa m te ye a, mwen te ye. Men jodi a, mwen yon lòt bagay. Paske Kris mete yon so sou mwen pou idantifye m. Lè Bondye mete so sou ou, Se pou l ka idantifye w la kote ke w ye. Gen moun k ap tande m la ki gen so a sou li. Gen bagay li pa ka fè. Gen bagay lòt moun ka fè, ou pa ka fè l. Gen kote lòt moun ka ale, ou pa ka al la. Gen teni lòt moun ka pran, ou pa ka pran l. Gen de anbyans lòt moun ka fè, ou pa ka fè l. E w ka ap fòse l pou l viv jan w viv la, li p ap ka viv jan w viv la paske ou se yon espesyal, ou gen yon pri ke l pa genyen. Alelouya. Li nan menm legliz avè w, li nan menm koral la avè w, men ou gen yon pri, ou gen yon pri espesyal devan je Bondye, moun nan pa gen pri a. Amen. M te ba w egzanp la men sou de ti tablo mawogani yo. Se sa ke defwa, jan w, gen de moun Bondye pase lòd, Men kijan pou l vwale tèt li, men kijan pou l mare tèt li, men ki rad pou l met sou li, men ki longè rad li met sou li. Lè Bondye mete w konsa ou menm, piga w janm vle pou tout moun ta konsa. Lè sa w pral peche. Paske gen moun ki pa gen pri ou genyen an. Gen defwa ou gen yon pèsekisyon, ou gen yon demon rasyal, ou gen yon dyab nan fanmi k ap chèche w. Kris pa vle gen yon seri de rad pou pa met sou w paske se teni sa yo dyab la konn pran. Lè l monte nan tèt manman w, nan tèt yon kouzen, se rad sa a l konn mete pou l bwè san kri. Epi Kris pa vle w abiye avèk fòmil rad sa a. Epi w ap wè lòt moun nan mete l li menm, paske l pa gen tip de demon sa a ou gen nan kò w k ap nouri w nan. Mwen pa ka vle pou l jan w ye a. Kite Bondye fè yon chanjman avè l. Kite Bondye fè l repanti. Kite Bondye dirije l kote l vle. Gen bagay lè w fòse fè l pou kò w, ou fè dega, ou fè ostak. Kite Bondye fè travay la. Lapè Bondye avè w. Sè Micheline Jean, kite Bondye mennen w. Sè Widlène Lefranc, kite Bondye pase avè w. Roseveline Clemy Celestin, kite Bondye dirije w. Paske Bondye gen yon bagay espesyal pou ou. E sa l genyen an, si moun wè l. Gade! Gen de fwa ou wè satan le dyab ap takinen w konsa. Gen bagay wap chèche lage w nan yon seri de tripotay, pale anpil, boulvèse w. Se paske gen bagay yo wè pou ou ou pa wè l ou menm. Gen bagay Bondye gen nan plan l pou ou edmi an sispèk sa k pase sa an reyalite ak Bondye. Gen bagay li gentan sispèk men sa k prepare pou ou. Lap bat pou l touye w pou w pa jwi l. Haa! Jezi fin leve Laza, olye pou pèp glorifye Jezi, yo touye Jezi wi. Si se moun wap tann pou pale de byen pou ou, ou tou mouri. Ou pa bezwen moun pale byen pou ou, Bondye konnen w, Bondye konnen w. konnen w. Bondye konnen w, li mezire w nan yon mamit. Li konn ki moun ou ye. Lèzòm gad sou sa k frape zye, men Bondye sonde kè. Bondye konnen w cheri. Bon si Kris pa t konnen w, ou t ap la deja ankò? Ah! Ou t ap la ankò? Bondye konnen w pitit mwen. Bondye konnen w pitit mwen. Bondye konnen w. Gen de bagay ki nan kò w, ou mal pou kite yo, Bondye ap fè w kite yo. W ap rete konsa, ou rayi fo cheve a. Ou rete konsa, ou rayi fo zong. Ou rete konsa, ou rayi yon seri de bagay. M pa byen ale fò avè w. Bondye ap netwaye w. Bondye ap netwaye w. E si Bondye wè gen yon dyab freda, yon dyab dantò ki gen yon fo cheve nan tèt li, epi dyab sa koz fo cheve pa w la, li vle anvayi w, Bondye ap ba w vizyon. Si e mwen k preche, w ap di m degoutan, Bondye ap ba w vizyon espesyal, l ap fè w konnen men yon demon k abiye tankou w, dezabiye w. Si Bondye wè gen yon Èzili Dantò ki gen tout zong, youn ble, youn wouj, youn nwè, epi li voye je l li wè demon sa a, akoz men w konsa, li ka antre sou ou e l vle w, ou se materyèl li, li vle sove w, l ap ba w vizyon, l ap ba w revelasyon, paske Bondye konnen w e Bondye bezwen w. Amèn! Bondye konnen w e Bondye bezwen w. Bondye konnen w, se afè Bondye w ye. Ou se materyèl kay Bondye. Ou gen pri lakay Bondye. Wa Jezi, pa kite moun imilye w, pa kite moun ap pase w nan betiz. E pa ti gason Marina, ou ye ti gason Marina. Se Robert, se ti gason Marina. Men yo di al pa ti gason Marina, li se ti gason Bondye. Paske Bondye chanje non m. De la poussière, il retire les pauvres. Du fumier, il relève l'indigent. Pou fè aswa pami les grands, e pa nenpòt gran non, les grands, les grands, les grands, les grands de Dieu, les grands moun, les grands hommes de valeur, moun ki gen onksyon divin, moun ki santi onksyon, moun ki santi bon ak la puissance de l'Eternel. Gloire à Jésus, Maten Blo, leve tèt ou. Leve tèt ou, ou nan yon ti kwen ap kriye toutan paske entèl pa rele w, entèl pa pale avè w, moun nan fè espre li meprize w. Ou la gon pitit la, pitit la fè espre, pitit la, eeh, se sa, mezanmi, m gon seri de fanmi sa yo, moun sa yo konn fè m pase lontan. Gen bagay m ap di w pou kite paske m te ladan, m soufri twòp wi nan flate moun, chouchoute moun, entèl, madanm w ap al legliz pitit mwen an, mete rad pou andan wi, al legliz, madanm w ap legliz, m ap legliz, pou l ka deranje w. Pitit gason m nan, pitit fi m nan, lè sèvis la rive ann al non. Ou mèt di manman reta. Moun nan deranje w. Lè moun nan rele w ou pa okipe l paske sali l pèsonèl. Ou ba l levanjil la l vle pran l pran l, li pa vle pran l kite l. Pa tiye tèt ou paske le salut est personnel. Montre l jan pou l mache. Montre l presèt yo. Montre l kòmandman yo men pa tiye tèt ou. Paske gen fwa satan pase pa pitit la, li pase pa kouzen an, li pase pa nyès la pou l fè w pèdi gras Bondye. Maten m vle pou pa gade sou sa k te pase ansyen, gade sa w ye jodi a. Gade sa Bondye ap fè pou w jodi a. Paske Kris gon bagay li kache pou ou. Gon min dyaman k kache pou ou. Pandan w ap soufri la a, ou gen yon min dyaman. E tout lajan w dyab te pran, tout byen w dyab te kenbe, maten an m deklare dan le non de Jezi, se pou l vomi tout ba w o non de Jezi. E maladi satanik pa ka tiye w. Menm si w ap soufri, fò w geri. Maestro Ronel, menm si w ap soufri, fò Bondye ba w lavi o non de Jezi. Amen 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 Bondye konn leve moun an diyite Bondye konn leve moun an diyite Si ou gen lafwa nan tout sa wap fè Bondye konn leve moun an diyite Bondye konn leve moun an diyite Bondye konn leve moun an diyite. Si ou gen lafwa nan tout sa wap fè Bondye konn leve moun nan diyite. Bondye konn leve moun devan lahont. Bondye konn leve moun devan lahont. Si ou gen lafwa nan tout sa wap fè Bondye konn leve moun devan lahont. Bondye konn leve moun devan defi. Bondye konn leve moun nan gwo defi. Si ou gen lafwa nan tout sa wap fè Bondye konn leve moun devan defi. Bondye konn kraze gwo sèkèy lanmò. Bondye konn kraze gwo sèkèy lanmò. Si ou gen lafwa nan tout sa wap fè Bondye konn kraze gwo sèkèy lanmò. Amèn! Pa kontwole pase w, sa w te ye lontan an. Gade sa w ye jodi a. pa kontwole pase w, pou ap pran pil bagay met nan tèt ou. Gade sa w ye, paske sa Kris fè a, li nèf. Ne pensez plus aux anciens événements. Epi te pase a, nèg la te kite w, nèg la te bat ou, nèg la te dis, pa gade sa. Erè w te fè, ou te fè yon pitit nan move kondisyon, Bondye ka repare w. Ou te fè yon vye fo maryaj, Kris gen restorasyon. Ou te fè yon erè nan maryaj ou, Kris ka repare erè maryaj la. Kris ka repare lavi w. Lavi w te mal debite, lavi w te mal kòmanse, men Kris ka fè l refleri. Menm si w te gen 80 tan, li ka refleri l wi. Ah ah! Gon madanm banm bon temwayaj m pral fini. Gen yon dam Bondye revele l di l l ap marye. Yon sèvant de Dye. Li gen 3 pitit, yo nan etid Sendomeng, yo nan doktè, yo avanse. Epi Kris di l ap ba l yon mari. Donk lè l kanpe legliz la, l di pastè a, Leseyè di l pral ba l yon mari, epi moun yo gade l konsa depi nan pye yo di, bon, oke. Kòm se yon temwaye, yon vizyon moun fou. Paske ou nan 60 an, pou di Bondye di pral ba w yon mari. Hum! 65 an pase, 70 an pase, mari pa vini. Fi a toujou ap priye pou mari a. Li di se chak lè l kanpe lapè avèk nou, m gen pou m marye paske Kris di l ap ban m yon mari. A 75 an, l al nan yon pwogram, li gen youn nan pitit yo k ap gradye an Dominikani. L al nan gradyasyon pitit la. Lè l rive, li chita kote yon blan. Blan an te Sendomeng, vin nan touris. Blan an vin tou nan gradyasyon, yon blan gason. Pandan l kot blan an, Blan an ap pale avè l, men l pa konprann sa blan an di l. Li rele pitit la, li di w pitit, li vini m pale w. E tout sa blan an di l, li di yes. Tout sa blan an di l, li di yes. Se sèl yes la l konnen. Lè l rele pitit la, li di pitit la, men blan sa a k ap pale avè m, mesye a, m pa konn sa l ap di m, poze l kesyon pou mwen. Pitit la poze blan an kesyon, li di manman m di m ta renmen m entèprete sa w ap di l. Li di, Mwen renmen manman w. Mwen se yon sèvitè de Dye, madanm mwen mouri, m gen 77 an. Men m bezwen yon moun pou m fè rès vi m. Alò m ta, mwen manman w depi l vin la, m gen yon flach nan mwen k flache l, ki di m se moun sa a Kris kite pou mwen pou m fè rès vi m nan. Madanm gen 75, Blan 77. Kris pa janm anreta. M ta renmen w di sa maten wi, Kris pa janm anreta. E gen moun k ap koute m la maten an, m ap di w yon gwo pawòl. Menm si w maladi sa ap fwote w, ou pa ka mouri paske w gen yon pwofesi sou tèt ou. Alelouya. Ou gen yon pwofesi l pa ka pa akonpli. M ta vle w konn sa, ou wè, ou wè, randevou madi, li fèt pou ou wi. Bon gen moun ki sou fowòm Kris kapab, randevou madi fèt pou ou. Randevou madi fèt pou ou, ba l valè. Ba l valè. Se pou ou l fèt. Ba l valè. Ebyen m tande sè, sè Janvye Madlèn t ap plenyen paske l di l wè twòp moun Senlwi, twòp moun Legi Betesda, twòp moun konn ki konn pastè Wobè, yo pa bay emisyon an valè, yo pa janm branche. Pwofèt la pa onore nan patri l, si m t on afriken ki t ap vin la k t ap blablabla, t ap vin voye dlo gerizon, vann boutèy dlo gerizon pou mi, ou t ap wè tout moun kouvri m. Se paske se pastè Wobè, yo pa t vle Bondye leve m, e Bondye leve m nèt. Gen moun menm si w leve l deranje wi li pat dwe leve mwen leve deja cheri jezi leve m deja alelouya lè sè a tap di sa m di wi lap di gen menm gen anpil fidèl mwen k la kap gade pwogram nan ka li fèmen yal fè wout yo paske se pa pastè obè e pastè obè li rive twò lwen ou pako wè kote m rive twò lwen sa w ko wè sa k pou nou si w wè jezi pap deklannche yon likoptè prive ban m yon avyon menm wi ou ap ri li leve m an diyite. Lè blan an, pitit la di manman, men sa blan an di. Li di l renmen w pou l fè rès vi l avè w. Madanm nan ki te gen pwofesi sou tèt li, a 75 an an, li di pitit la, di l pou mwen, mwen dakò men fò l al kot pastè m. Pitit la di manman m di w li dakò, paske l te gen vizyon an deja, fò l al kot pastè l. Blan al kot madanm al kot pastè a. Yo fè yon nòs an nò. Lè nòs la fin fèt, madanm nan vwayaje ale Ozetazini. Yon ti tan, blan an gen aksè. Tout pitit sa yo kounye a, li rekonèt yo. Li fè demach. Li pran avoka. Tout vin gen paspò ameriken. Madanm nan vin citizen amerikèn. Tande byen wi. Chris pat marye madanm nan pou l t al fè pou rapò seksyèl non. Non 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 non. Li pat marye l paske pou l te bezwen al pase apeti pe sèks non. Li marye l pou l ka leve l an diyite paske moun te di l pap janm gon mesye marye l fè 3 pitit nan peche se konsa pou l fè tout vi l. Li te pran lamontay, li te priye, kri, di l, M ap ba w yon moun k ap leve w an diyite. Madanm m vle fè w konnen, sispann gade sou sa k te pase ansyen, men konte sou sa Kris pral fè pou w la. Se yon moun ki kite w, men e pa Jezi. Dieu est toujours là. Se yon moun ki abandone w, e pa Jezi. Se yon moun ki kite kay la, depi moun nan ou pa manje, ou pa bwè, ou pa peye bil, Bon ou pa santi gen kèk bagay ou vin pi al, ou vin pi heureux, heureuse ladan? Lè w te gen kwòk sa nan kou w la? Ah ah! Ah bon? Bondye konn leve moun an diyite. Se pa pawòl sa m t ap pale maten an non. Kote m pral preche maten an m prepare l la. Pandan m chita la devan, etan m chita la devan radyo a, lè m fin priye, anvan m priye, Jackson di m, Dad, ki vèsè pou m make sou pwogram nan? Vwa Bondye di m mete Ezayi 43. Bondye konn leve moun. Sispann gade sou ansyen w. Pawòl sa maten an, pataje l ba yon zanmi. Pataje pwogram sa ba yon zanmi. Madanm nan marye kounye a, li pa paske li te bezwen al fè relasyon seksyèl non. Kris te byen leve l. Kounye a li amerikèn, li gen machin, li gen kay. Tout timoun yo kounye a, timoun yo kite Sendomeng, tout al abite Ozetazini. Paske Bondye gon bagay li te vle fè pou li nan figi edmi an. E l pral fè l pou ou tou. M ap rete la avè w maten an. Se la m vle rete avè w maten an. M p ap pale plis, m vle rete la. Pataje live la. Pataje l ba zanmi w. Paske Bondye konn leve moun an diyite. Wa, èske w dakò pawòl sa a? Èske w kwè pawòl sa a? Soyina Pierre Louis, Rose Eveline, gloire à Jésus, Bondye konn leve moun an diyite. E a paske w gen ou gen 30 ans, ou gen 25 ans, ou gen 29 ans, ou pako marye pou konnen w fini. Non, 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 non. Ou pa fini pou sa. Bondye gen plan l, paske Bondye konn ki moun pou l chwazi voye ba ou. Sa manman w te pase nan maryaj pa l, Kris pa vle w pase l, l ap prepare moun pou l atann. Pa kite moun k ap pale, paske Bondye gen plan pa l pou ou. Bondye gen, pa kite okenn moun al fè chwa pou ou, okenn paran, okenn fanmi al chèche moun sou YouTube, moun sou Facebook, frè legliz pou ou. Gen de gwo cheval, lè sa w wè k lage, pa gen kòd nan kou l, e paske l gen yon defo k fè cheval sa a lage san kòd nan kou l. Pa kite okenn moun al anbarase w pou al kriye menm jan manman w te kriye. Kite Bondye fè plan l pou ou. Kite Bondye fè wout pou ou. Paske Bondye konn leve moun an diyite. Sispann gade sa k te pase a. Ou te pran yon baf se vre. Ou pran 2 baf, ou pran 3 souflèt, ou pran 4 souflèt. Men le reparateur est là. Christ est le réparateur. Non sèlman li te reparatè, il est le consolateur des affligés. That's why. Sa w bezwen ankò? Li repare, li konsole. That's it. Amen. Nou pral priye maten an. Nou pral priye ankò maten an. Avan m priye, ou menm ki pa t ko monte, monte. Frè Onel, Francia. Monte, monte pou n lapriyè. M pral priye pou ou maten an. Jèn fi ki gen yon defi. Jèn gason ki gen yon defi. Frè Jackson. Alelouya! M pral priye pou maten an sèvitè Bondye pitit gason m, menm la ki an Frans, menm ki o Kanada, menm ki nan Boston, menm k ap koute m nan New Jersey, nan Queens, menm k ap koute m nan Maryland, menm k ap koute m maten an, alelouya, nan Alberta, Bondye gen yon plan pou ou menm. P ap kite kafou w koule avèk ma, paske Kris se grèp la. Papa m ki nan syèl la, maten an m beni non w, m egzalte non w, mwen di w mèsi pou byenfè w, mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou levanjil, mèsi pou konsolatè sa a, Lespri Sen, mèsi pou Sè Robert ou te dirije diran 5 mwa Ozetazini, Bondye, ki te pati pou yon grenn mwa sèlman. Men e te plan w, ou te konn sa w t ap fè. Ou te dirije fanm sa a, fè l antre bò isi. Pandan ke gen anpil moun t ap lamante, t ap priye pou li sou fowòm Kris Kapab, Sè Delisiène. Anpil moun t ap pouse dè kri, men w te koute kri yo. E maten an souple, m di w mèsi papa. M beni non w, m ba w aksyon de gras. Nan konpasyon w, nan mizèrikòd ou, ou va touche sèvant ou. Maten an Seyè gen moun k ap koute m la sou fowòm nan ki devan yon montay, devan yon mara, devan yon Zowobabèl. Gen moun Seyè Dye ki anfas yon gwo tou e andan tou a gen yon koulèv, andan tou a gen yon sèpan, andan tou a mon Dye gen yon gwo kobra. Avè swa w t ap pale m de yon koulèv yo rele anakonda ki vale moun. Ou t ap di m koulèv sa a gen yon demon, se sou fòm dyab sa l nan yon gwo tou. E Seyè m mande w nan minit sa a, leve nou, repare nou. Tout kote ke nou chifonnen, ou gen yon fè, ou ka repase l. Tout kote ke nou fè pli yo, ou ka depliye nou. Tout kote ke nou kochte, nou kole, ou ka dekole nou. Tout sa lòm di ki p ap fèt nan vi nou, ou ka fè l. Paske w se Bondye, ou pa janm kite pitit ou tonbe an defayans. Moun k ap priye w, Seyè Dye, afè lavi l pa ka fini mal. E maten an souple m pote fowòm nan ba w. M pote gwoup Kris Kapab ba w. M pote panèl Kris Kapab ba w, Seyè Dye. Chak moun ki sou panèl la, ou konnen yo plis pase m. Fè gras, paske w se Bondye de gras. E maten an, Senyè, m pote emisyon madi ba ou. Se pa mwen ki t ap chèche chay sa a, ni fado sa a, pou m ta di m pral mete sou pwogram mwen ankò. Men w te mande m, a laj mwen, pou m fè travay sa a pou ou. Mwen fè l, m konnen w avèk mwen. Seyè, maten an, m mande w, pèmèt ke flanbo lapwisan e de pè tonbe pou brile tout vye kòd ansyen. Pa nou, piga nou di ke nou pa prepare, li two ta, o gen moun ki di vi m fini, a m pap janm anyen non. Lè w fè sa, ou bay yon pwofesi sou tèt ou. Men tèl kòman w ye, mwen la ak maladi a, o maladi sa li k ap touye m, se yon pwofesi li ye, li pa ka touye nou, menm kan n ap soufri, men nou gen esperans, paske nou gen yon Dye ki gen, ki fè wout dan le dezè. Li fè chemen trase nan flèv la. Maten Seyè m konte sou ou, m mande w fè gras, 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 paske w se Dye de gras. Lavi m nan men w. Lavi m nan men w. Lavi 3 pitit mwen yo nan men w. Lavi fanmi m nan men w Seyè Dye. Fowòm Kris Kapab nan men w. Panèl Kris Kapab nan men w Chak sèvitè, chak sèvant sou gwoup sa a k ap fè yon travay, lavi yo nan men w Seyè Dye. Nou konte sou w Papa. Pa de fèt ke nou bon ni di ni sen, men nou priye w dan le non de Jezi ki viv ki rèy o syèk dè syèk la. Amèn. Wa Jezi. Mande w pou kapab, Sè Madeline di nou pataje live la. Chaf li ba yon lòt zanmi. Gen moun ki, gen anpil moun k ap chèche, k ap chèche live la, pataje l silvouplè ok. Gen anpil moun k ap chèche pwogram nan, Sè Madeline di nou pataje l. Pataje l, pataje l, pataje l. Pataje l mezanmi, pataje l, pataje l bon zanmi, pa fè chich. Si nanm ou beni, beni yon lòt nanm tou maten an. Beni yon lòt zanmi, mete l sou Twitter, mete l sou YouTube la, mete l sou paj ou. Pataje l, pataje l, pataje l. Paske gon maten gon moun ki chagren, ki bezwen yon mo de konsolasyon. Bon. M pral fini avèk pwogram nan. E sa m ap di nou avan m ale, pa bliye nou te gen yon kondisyon, nou te gen yon pwogram, yon pwojè bis. Pwogram m pa byen pale de sa ankò paske m pa wè moun ki di anyen ditou. E nou gen sèlman yon moun an Frans ki te fè m yon siy. Avèk sè Ivige Fanfan de Orlando fè m yon siy. Aprè sa m pako wè moun di anyen ditou. Gen moun ki di wi mwen la m ap bay, m ap bay. Men m ta renmen konnen konbyen moun pou m pra, pou m ka mete non nan kaye sa a. Konnen konbyen moun ki ta di pastè mete non m m reponn tan. Paske m te sè Ivige t ap di ke li ta bon moun nan ta reponn pou pi piti li ta 500 dola. E pou achte yon bis. Avè m te wè frè Montina te voye kèk foto kèk bis ban mwen, men yo gen 20 plas. Men sa pou n ta achte a fò l ta gen plis ke 20 plas, paske konn legliz la gran. Bon, jenès la sèlman gen prèske nenpòt 4, nenpòt 100 jenès, ni dam nan. Fò n ta gen omwen 2 bis kòm sè Ivy di, men n ap wè si n ka pati avèk youn. Alò fidèl Betesda yo, m pa ba w kenbe pou mwen. Men sonje kote w soti, sonje ministè ou, epi fè yon jès a Bondye pou l ka fè yon jès avè w tou. Pa gen moun ki genyen non. Tan an vin vrèman difisil. Men tout moun ki vle y ap fè yon bagay pou l'amour de Dieu. But, si w vle envesti nan bis lan, se swa w rele m sou telefòn prive m pa m ki Ayiti ki 954, I'm sorry, e pa Miami m ap bay la, Ayiti se 509 37 21 03 92. 37 21 03 92. Telefòn sa se Ayiti. Ou ka rele m, ou ka di Pastè Robert, Daddy Robert, Sèvitè Robert, m vle mete yon, eskiz mwen, m vle mete yon bagay nan bis la. N ap ekri non w nan kaye sa a, nou konnen sè entèl reponn tan nan bis la, epi n ap konnen konbyen nonb de moun ki reponn. Nou gen 2 moun ki voye ban nou deja, mete l nan yon anvlòp, nou make sou li pou bis la. Epi sa pa pou kòb, ni kòb manje legliz, ni anyen, se pou bis la. Alò n ta mande w fè sa pou n ka wè, e pou n ka gen posibilite pou n ka gen mete bis la legliz lan, pou pèp la jwenn lè yo soti nan lapriyè. Oke? Alò m pa vle pale sa twòp, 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 paske m pa renmen sa, e m pa fè emisyon an pou sa. M pa fè emisyon an pou m ni mande lajan, ni mande dim, ni mande dat, anyen ditou. M fè yon emisyon kridi, m fè yon emisyon pou ede pèp la lè madi akoz pwoblèm konfinman. Sa ke se yon emisyon k ap arete jan w panse avi l ka fèmen. Alò selon Bondye e l ka rete avi tou. Bon sa sa ta koute tou si m ta di nan emisyon an m bezwen m bezwen yon èd. Tout moun te ka fè sa pou mwen paske ouvrier travail mérite son salaire. Nou pap fèl pou pastè a non mezanmi nap fèl pou Bondye se sa sè Natacha Timorin nou pap fèl pou mwen se pou Bondye Dieu soit loué m gen machin pam legliz la moun legliz yo rete bò legliz la gen machin gen motosiklèt men se pou pèp la nap fè sa alò moun kap bay bis lan si w vle ou ka di m baw nimewo a 40 mwen. Ozetazini nan of America, m ap ba w l ou depoze l. Si w vle, ou ka di m ba w nimewo account mwen an Ayiti nan Unibank, m ap ba w l, paske m pa ka lage l sou ekran konsa, nou p ap mande charite. Si w vle, ou ka di m ba w nimewo account mwen nan Unibank, epi n ap, w ap fè transfè a swa nan cam oubyen nan West, nan Unitransfer oubyen nan cam, w ap di w ap fè yon transfè dirèk nan Unibank. W ap depoze l, m ap ba w nimewo kont lan, l ap vin nan Unibank lan an Ayiti. Epi si w ap voye yon bagay ban mwen, si se pou m ba pèp la manje dimanch maten, di m se pou nouriti pèp la. Si w di pastè, men sa w la, sa w annik voye l ban m, ou pa di anyen, se pou mwen l ye, m pran l, m achte ji, mwen bwè, m achte lèt, mwen bwè. Men si se pou bis la, fò w di m sa e pou bis la, pou m mete l nan kaye a. Ou konprann? But, n ap fè sa konsa. Avè lè m gen yon sè ki te sèlman fin gade pwogram dimanch lan. Kote m t ap ba pil moun yo manje. Yon sèvant de Dye ki Ozetazini, sa se zanmi m. Menm kote a, li fin gade bagay sa a, kè l di, gen de bagay lè w gade fò w fè yon aksyon. Lè li fin gade l, li di, eh eh, Bagay sa fò m fè yon aksyon. Epi l fè yon aksyon, li fè yon transfè sou non l pou m bay pèp la manje pou li. Nou gen yon lòt sèvant, m pa benyen di ki kote li ye. Li sou gwoup panèl la. Li toujou fè yon efò pou l di men sa a bay pèp la manje pou mwen. E ou p ap janm manke. Ou p ap janm manke. Sonje temwaye dam nan avan yè. Yo kidnape 3 pitit li Pòtoprens nan Matisan. Y ale avè timoun yo anlè tèt mòn kote yo mete moun andan an. Yo mande 150 000 dola ameriken. Men kòm se yon fanm ki pa t janm manje pou kont li, te toujou manje avèk Bondye. Eskiz mwen, padon, toujou manje ak Bondye. Lapriyè. Lè l ap lapriyè, li di Bondye montre l yon gwo tou myèl. Li kontinye priye, li wè myèl yo ale epi vwa a di l al bwè siwo myèl la. Men nan menm gang nan yo, yon gang li mete timoun yo deyò, li k ba yo kòb motosiklèt. Tout lòt moun ki te nan machin nan yo fè yo peye 15 mil, 20 mil, 10 mil. Men dam sa yo te mande l 150 mil ameriken an akoz li te konn envesti kay Bondye. Bondye met timoun yo deyò gratis. Pa mezanmi, ann fè sa. Ou wè lajan? Lajan an li gen anpil valè. Ou redi pou fè l, men l pa anyen. Aprè kowona sa, aprè gon peyi w ap wè moun yo jete lajan ewo atè. Paske kòb pa bay lavi, se Bondye ki bay lavi. Alò, sa a ta koute w, se yon bèl bagay wi, yon bis, epi anndan bis la, gon grenn ban, se grenn chèz pa w. Chak lè moun chita sou chèz ou a, se non w, se mirak k ap glorifye pou ou. Atansyon! Menm kan m te ka achte bis la, si m achte l pou kò m, li se yon malediksyon pou ministè m. E se la m ap travay, fò pèp la ede m fè sa. Alò oke, pwojè bis la m pa t vin avè l, se sè Fanfan ki vin ak pwojè bis la. E l fè reyaksyon pa l avan tout moun. Alò degaje w menm, degaje w pou bis sa pou non ekri anndan l. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye pase avè w. Wè m pa mele anyen avèk pawòl Bondye. Lè m fin preche, lè m fin lapriyè nèt, si m sonje, m a pale pwojè bis la. E se sèl la a, sa k fè fowòm bis la, se paske odyo sa a, emisyon an al sou fowòm nan. Men se sèl nan randevou madi m pale pawòl bis sa a. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye pase avèk nou. Ke Bondye pran swen nou. A mardi si Dieu veut, restez dans la paix divine, Bondye beni w. Que la paix, la.